Dakò? Ann gade videyo a. Kote yo te ale? Les pays étrangers. Yo mouri. D'outre-mer. Ebyen, bon, yo la. Nou kwè ke par la grâce de Dieu, et si nou pran le micro, je sais que pour bon Dieu, il n'y a pas de perte, il n'y a pas de, la mort n'a pas été réclamée pour ceux qui croient en Jésus-Christ. Se fèmen je nou pou lòt bò. Donk, nou a fè revenir leur présence, étaient là et ils sont là. Alò, li gen 6 k ap viv, men gen 3 ki pa la. Si w mande kote yo, li di yo vwayaje. Lè n mande, men ki kote yo ale, li di, nan Bondye pa gen pèt, 3 ki mouri yo, li di yo la. Èske ou gen lafwa sa a? Èske ou gen asirans sa a? Lè ou kite latè, ou gen yon kote k ap resevwa w. Li konnen pitit yo pa mouri. Se sa ki fè yo gade lafwa. E n ap di sèvitè Bondye a osi, li pa pèdi, li la. Li la, nan Bondye pa gen pèt. Ebyen, se madam Evanjelis Telor nou t ap prezante w la, se li menm, manman timoun yo ki te kenbe men pou te akonpanye sèvitè. E nou pral prezante w e pitit yo. Alò, nou pa gen tout la pa avèk nou, men nou te vle nan okazyon sa. N ap gentan raple w okazyon sa, poukisa se jodi a. Se paske sa gon rapò avèk mwen e nou te vle fanmi sa osi avèk nou. Nou gen 2 frè la, men kilès ladan yo ki pi gran? Kilès ki pi gran? Se 2 jimo yo ye, se 2 jimo yo ye. E nou pral prezante yo dabò, Wedson Telor. Wedson Telor, e n ap pase w mikwo a, ou ka kenbe mikwo a ou menm pou pale. E se kilès ou ye menm? E Evanjelis Telor, anpil moun beni atravè ministè li. Men se kilès li te ye? Anpil moun tande, anpil moun pale anpil bagay sou YouTube, yo di bagay de Telor, gen ki di bon, gen ki di bagay dwòl tou. Men ou menm kòm pitit li ki t ap viv avèk li, se kisa w ka di? Ke Bondye beni w. Nou salye w nan lè ta lapriyè. Ke Bondye beni w. Mwen salye tout moun k ap koute nou nan lè sa a. Mwen salye lè ta lapriyè, tout kretyen dènye tan an. Paske fò m di nou byen, nou sòm a la fen dè tan. Se moman pou nou prepare nou, se pou nou pase anlèvman nou solèy. Donk, sa se sa m kapab di nou an premye lye. Paske lè se kretyen w ye, pa bliye w se pèleren e vwayajè sou latè. Ou vin fè yon ti tan, apre sa pou al fè wout ou. Paske w ap gade jan tan ye la, jan pwoblèm pasi pala, e ap travay lemond, donk nou menm nou sipoze afèmi. Ke Bondye beni nou. Mwen se frè Wedson Joseph, donk se youn nan premye pitit gason evanjelis Telor. Donk m kapab di sèvitè a te gen yon pasaj sou latè, se misyon li t ap ranpli pou Bondye. Moman an rive, misyon l pran fen, Bondye pran afè l ale. Bondye pran ni nan yon fason ki pwovoke anpil kritik. Gen anpil moun k ap di, men se sèl Bondye ki pran afè l. Donk pa gen ankenn bagay ki ka kontrekare yon sèvitè Bondye, paske li di menm yon très cheve nan tèt nou konte. Si l pa bay pèmisyon, yo pa ka tonbe. Donk nou klè sou sa. Pa gen moun ki te ka fè sèvitè anyen. Bon, sèlman misyon l pran fen, l al fè wout li. Dayè kote li a la, li pi byen pase nou. Li pi byen pase nou paske li fin soufri, li fin bay, li fin kòmsi, li fin pran kou nan lavi. Donk li rive yon kote l ap repoze la, se nou menm ki pou degaje nou pou n al jwenn li kote li a. Konprann? Donk se yon pasaj li ye. Donk mwen salye nou. Donk se sa m kapab di. An atandan, ke Bondye beni nou. Wi, frè Widson, nou kontan genyen w avèk nou. Nou kontan, nou di Bondye mèsi. Alò, n ap gen tan nan jou sa yo ba w yon ti entèvyou pou konnen un peu de la mort évangéliste Telor. Paske sa yo di se youn, men reyalite a se yon lòt bagay. On peut tout dire, mais tout n'est pas vrai. E gon reyalite, sèvitè a t ap viv, chak moun gon lè pou l ale, gon fason pou l ale. N ap gentan trete sa pou ou, rete konekte nan jou sa, nan lè ta lapriyè, paske lè a rive, paske sa pran nou 10 an anviwon depi sèvitè a mouri, men gen bagay pou nou di, nou pa ka rete bèbè, paske nou pa youn ki te elwanye fanmi sa, e mwen sonje lè sèvitè a vini lopital, lè l vin soti laba, lè m rive lopital la, se fanmi lan m te jwenn, e mwen se te premye etranje apre fanmi lan, e Sèvida avèk, m kwè te gen Wedson, ki te avèk sèvitè a lopital la. Se ke la nou gen yon bagay, gen bagay nou ka di, gen bagay fò w konnen. Ou menm k ap swiv Bondye pou pa konnen se yon bòlèt ou jwe, se yon asirans total, kapital, se yon plan li ye. Ke Bondye beni w. E se Wedson se youn nan de, alò, yon pè jimo e ke sèvitè a te gen, se de premye pitit gason li. Nou pral prezante w lòt la. Anpil moun konnen l anpil paske se yon maestro li ye, li jwe anpil kote e n ap prezante w li, se Jackson Taylor. Ke Bondye beni w, maestro Jackson. Ke Bondye beni nou. Mwen salye tout moun k ap swiv entèvyou sa nan moman, e se yon plezi pou nou, pou nou kapab non sèlman nan yon jou ki toutafè espesyal pou lafanmi, e se yon jou ki istorik tou, sitou pou lemond evanjelik. Non pa nou se Maestro Joseph Jackson David, nou ne nan fanmi Joseph Jacques Telor, e nou kapab di fanmi sa se yon fanmi ki vrèman trè espesyal aux yeux de le monde. E yonn nan bagay ke nou toujou renmen di, se paske levanjil sa ki te la dans le passé e ki toujou rete kòm yon sous de benediksyon, ke se swa pou la fanmi, ke se swa pou tout moun ki vrèman ap beni atravè pawòl sèvitè sa. E nou kapab di nou menm, li pa mouri, li pa mouri. Paske lè ke ou se kretyen, an di ke se yon pasaj de yon bò a lotre bò. Sa vle di ke nou pa janm kòmsi antanke kretyen n ap komemore lamò. Èske ou konprann? Paske nou menm, nou se yon fanmi ki beni. E m konnen moman sa a se yon moman tout moun ap poste atravè rezo sosyo yo. E nou vrèman aksepte, nou vrèman kontan. E se yon moman, se yon okazyon beni li ye pou nou. E nou kapab di w, sèvitè a se yon sèvitè ki alafwa non sèlman li te papa nou, li te yon pè espirityèl, e m p ap menm di pou lafanmi, paske se pou tout moun, paske a chak moun ki vrèman ap viv non sèlman de pawòl yo, e non sèlman li te konn preche, epi li te konn fè aksyon tou. E nou kapab di se jiskaprezan, se sou sa yo ki fè ke nou menm o sen de la fanmi, nou toujou egziste. Sof ke nou toujou ap mande, ede fanmi an nan lapriyè, paske sa li vo plis ke yon milyon dola ke ou te ka ba nou. Lapriyè se tout bagay, e m panse ke avèk lapriyè, tout è posib. Se yon plezi, mwen panse ke n ap komemore dat sa a, se yon dat ki toutafè espesyal pou lafanmi. Ke Bondye beni nou. Pas encore parlé du serviteur. Il a été également notre ami, un ami, également rencontré et à l'église de Dieu de Gonaïves. Et pour faire la rencontre avant le mariage, c'était par une révélation. Eh bien, c'est un serviteur qui était très dévoué, car ce message était attiré tout le monde. Même si tout le monde, quels que soient les gens qui étaient pressés dans les réunions en plein air, nous étions ensemble, amis, côte à côte, marcher côte à côte, eh bien bon, le Seigneur était venu nous marier et de lui prendre, et dans notre même, eh bien, nous étions courbés devant la grâce de Dieu, les conseils de Dieu étaient venus m'apporter beaucoup de messages, témoignages.